Captez Radio Puissance Inter en modulation d'amplitude 1530 sur le web au www.radiopuissanceinter.com, sur votre téléphone au 712 432 71 13, 712 432 71 13. Aimez-nous sur Facebook et sur votre téléphone intelligent, écoutez-nous sur TuneIn. Pour vos publicités, appelez-nous au 904 786 28 07, 904 786 28 07. Radio Puissance Inter est là pour vous tous les jours et partout avec vous. Nuit gentan pase, lalin gentan kouche, zetwal di maten ap klere. Bajou prèske kase, kòk a li te chante, solèy la gentan leve. Santinèl pa leve, santinèl ap wonfle, pèp la menm bezwen reveye. Santinèl reveye w, al pase dlo nan je w, pou n ka wè ki lè li ye. N pa wè lè a rive. Se lè pou nou leve kanpe. Se pa lè pou nou betize. Se lè pou nou priye veye. Est pour nous un refuge, un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée et que les montagnes chancellent au cœur des mers. Quand les flots de la mer mugissent, écument, se soulèvent jusqu'à faire trembler les montagnes. Il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle, elle n'est point ébranlée. Dieu la secourt dès l'aube du matin, des nations s'agitent, des royaumes s'ébranlent. Il fait entendre sa voix. La terre se fond d'épouvante. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Venez contempler les œuvres de l'Éternel, les ravages qu'il a opérés sur la terre. C'est lui qui a fait cesser les combats jusqu'au bout de la terre. Il a brisé l'arc, il a rompu la lance, il a consumé par le feu des chars de guerre. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations. Je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous. L'Éternel des armées est avec Jacques, le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Wi, solèy la gentan leve. Ou menm ki kouche nan kabann ou, ou menm ki anndan kay ou, ou menm ki nan mach, petèt se w ap tande li sou konpitè, ou menm ki nan k ap tande li sou òdinatè, kèlkanswa kote ou ye, nou salye w. E nou di w mèsi dèske w aksepte nou rantre lakay ou samdi maten an. E maten an nou salye w du côté de Jacksonville. Kite m di w nan radyo Puissance Inter, e ou menm k ap tande radyo an, gon lòt fason ou ka tande radyo an sou telefòn ou. E ou menm ki kontinye ap tande radyo a sou òdinatè ou, ou menm ki kouche sou kabann lopital, ou menm ki lakay ou, ou menm ki nan salon, ou menm ki nan machin ou, e kèlkanswa kote ou chita, ou nan travay ou, nan pòs kote w ap travay, ou menm chofè taksi, ou menm kèlkanswa kote ou ye, nou salye w, se sèvant ou, pastè doktè Elda Nicolas, ki avè w nan mikwo Puissance de la prière. Puissance de la prière, se yon emisyon Bondye voye lakay ou, e emisyon sa, se yon emisyon ki pou fòme w, enfòme w, edike w, prepare w au sujet de la parole de Dieu. E maten an, se yon plezi ankò pou nou ansanm avèk ou nan mikwo Pwisans Entè. Nou pral antre touswit nan dezyèm pati de lapriyè nou. Men n ap vle w tande mizik sa un petit peu, epi n ap tounen avè w. Dieu fort et grand, redoutable, bon sauveur, maten an nou beni non w, nou egzalte w. Nou di w mèsi, chè Seyè, pou maten an, yon si bo maten. Yon maten ke ou fè, ke li swa pou nou un sujet de joie et d'allégresse. Maten an, gran Bondye, nou egzalte w, nou rann ou aksyon de gras, car d'éternité en éternité, tu es Dieu. Maten an, chè Seyè, nou pa ta ka rete san nou pa ta onore non w. Nou pa ta ka rete san nou pa ta di w mèsi, paske nou reyalize ou se louvraj de tout sa ke nou fè. Ou se ou menm ki ba nou sante, se ou menm ki ba nou lavi, paske lavi sòti nan ou menm. Maten an, gran Bondye, nou leve City Jacksonville lan devan w, gran Bondye, nou leve Florida tout antyè devan w. Nou leve chak moun k ap tande nou sou radyo sa devan w. Nou leve sila yo, gran Bondye, ki pa ka tande nou, men ki konnen maten an gen yon emisyon ke nou menm nou fè pati de li menm, nou leve tout devan w. Seyè, nou di w mèsi pou chak sèvant, chak sèvitè ke ou mete bò kote nou. Nou di w mèsi, gran Bondye, pou sa w ap fè anndan Jacksonville. Nou di w mèsi, gran Bondye, pou sa w ap kontinye fè anndan Jacksonville. Nou di w mèsi, gran Bondye, pou emisyon Puissance de la prière ou voye anndan Jacksonville. Mèsi, gran Bondye, dèske ou menm ou va tèm emisyon sa, gran Bondye, tout sa k gen pou di, tout sa k gen pou fèt, tout sa, gran Bondye, ki va pale, ke yo va sòti de ou menm, non pa de nou menm. Seyè, nou di w mèsi pou sila, gran Bondye, ki kouche sou kabann lopital, chè Seyè, men ki pa konnen kòman pou yo resevwa yon gerizon. Kan ou di konsa ke ou voye pawòl ou e pawòl ou geri, gran Bondye. Nou di w ale di avèk nanm yo, lespri yo, ke ou se Bondye ki geri. Maten an, chè Seyè, nou leve chak manm, pastè, sèvant, sèvitè Bondye ki anndan Jacksonville k ap fè yon travay pou ou. Nou leve chak moun, gran Bondye, nan Radyo Puissance Inter k ap fè yon travay pou ou. E nou leve bòd lan, gran Bondye, sila yo, gran Bondye, ki te wè l enpòtan pou yo te mete yon radyo parèy anndan Jacksonville. Nou mande w, gran Bondye, ou va ankadre fanmi yo, ankadre yo manyen, ankadre tout kote yo mete pye yo, gran Bondye, afen ke ou va fè l pou yo menm yon eritaj selon lapawòl. Seyè, nou di w mèsi pou lavi etènèl ke ou ba nou, lavi ke nou menm nou pa ta kapab achte. Seyè, mèsi dèske w afèmi fwa nou. E non sèlman w afèmi fwa nou, w afèmi louvraj, tout sa n ap fè, gran Bondye. L'ouvrage de nos mains, chè Seyè. Nou beni non w, nou egzalte w, gran Bondye. Nou di w mèsi pou lajwa ke ou mete nan kè nou, gran Bondye. Mèsi, gran Bondye, pou amou, chè Seyè, ou mete andedan nou, gran Bondye. Nou priye w konsa, chè Seyè, se pa paske nou bon ni nou diy, men nou priye w nan non Jezi, Pitit ou. À lui soit la gloire au siècle des siècles. Amen, amen. Nou salye w, nou salye w, pa bliye nou se sèvant ou, Pastè Elda, ki nan mikwo a ansanm avèk ou maten an, n ap ba ou panse di jou ke nou te toujou pwomèt ou, se reste enseignable. Youn nan vèsè biblik ke nou te chwazi pou ou, se nan Matye chapitre 7, vèsè 29. Car il enseignait comme ayant autorité et non pas comme leurs scribes. An vèsè ke nou chwazi pou ou an, se nan Matye 7, vèsè 29. E panse di jou, se reste enseignable. Wi, reste enseignable. Nou pran vèsè sa pou ou nan Matye 7, vèsè 29, ki di konsa ke, car il enseigna comme ayant autorité. et non pas comme les scribes. Yo di konsa ke Jezi t ap ansenye, ke te jwenn otorizasyon pou l te fè sa, men pa t menm jan avèk skrib yo. Ki moun skrib yo te ye? Les scribes se te dèzòm relijye yo te ye. Dèzòm ke avan ke Jezi te vini, se moun sa yo ki te resevwa lalwa, e se yo menm ki te konn ansenye nan sinagòg la. E nou wè ke an ministè pa Jezi, e si w pran vèsè 28 la devan, li di konsa, après que Jésus ait achevé ses discours, la foule fut frappée de sa doctrine. Sa vle di ke Jezi te gen yon doktrin ke li menm li t ap preche. Doktrin pa Jezi se te bòn nouvèl la. Men Bib la di konsa ke lòske Jezi t ap ansenye doktrin sa yo, li t ap pale de bòn nouvèl lan, li t ap fè moun konnen levanjil lan, sa ke li menm doktrin pa l lan, vrè doktrin pa l lan, ke li pa t anseye tankou skrib sa yo. Poukisa Jezi pa t anseye tankou skrib sa yo? Paske Jezi li menm li vin ni skrib yo, ni Jezi yo t ap travay pou menm moun. Men se paske yo di konsa ke li pa t anseye tankou yo, e yo te etone de doktrin li. Sa vle di ke mwen menm maten an, jodi an, nou wè ke gen moun k ap ansenye, ansèyman an se pou fè moun pè, se pou retire moun lwen de Labib, men kite m di w, si vrèman vre w gen yon doktrin, ou gen yon ansèyman ke ou bay, fòk ansèyman an li etone moun, men an menm tan tou, se pou li mennen moun pi prè ke, pli prè Bondye. E doktrin pa Jezi, li pa t yon doktrin ki te vini pou te retire moun nan relasyon yo avèk Bondye, men doktrin nan se te yon doktrin pito ki te diferan, paske doktrin nan se te la e vrè levanjil lan, e levanjil la pa t gen okenn konplikasyon ladan l pou Jezi, e li yo di ke li pa t ansenye tankou skrib yo ki t ap ansenye lalwa, ki t ap fè moun konnen selon lalwa, men li t ap ansenye yo selon la parole de Dieu. Ke Bondye beni w. Sa se te pensée du jour pou maten an. Restez enseignables. E vèsè biblik ou, se te Matthieu 7, vèsè 29 a. Car il enseignait comme ayant autorité et non pas comme les scribes. A, m pa konnen kijan w ap ansenye, men pa ansenye tankou skrib e farizyen yo avèk skrib yo. Ke Bondye beni w. Mwen ta renmen vini yon enstriman pou Bondye, yon enstriman sakre, deside pou tanp ou a, pou mwen fè lwanj ou tout kote mwen pase, e pou m pibliye levanjil ou a. Senyè, fè m vin yon enstriman pou travay ou a. Ede m pou m ka sèvi tout kote m pase. Fè m yon enstriman, se sa m ap chèche. Fè m yon enstriman pou travay ou a. Yon enstriman byen akòde k ape jwe. Yon enstriman sakre ki fè kè tout moun chanje. Menm lanati kontan pou bèl mèvèy ou yo. Se sa k fè m bezwen yon enstriman pou ou. Seyè, fè m vin yon enstriman pou travay ou a. Ede m pou m ka sèvi tout kote m pase. Fè m yon enstriman, se sa m ap chèche. Nan moman sa, Sentespri Bondye ap touche nou nan moman sa. Li isit la pou li konsole, li isit la pou li transfòme. Li nan klinik lan pou li geri, Sentespri Bondye la nan moman sa. Sentespri Bondye desann sou nou nan moman sa. Sentespri Bondye ap touche nou nan moman sa. Nou salye w d'une façon spéciale. An maten an, pa bliye tout semèn pase yo, nou te gen yon sijè ke nou te ap trete ansanm avèk ou. Se espesyalman nou t ap pale ou o sijè de don Bondye bay. E nou fon, nou pa fini avè l non, n ap toujou kontinye sijè sa pou ou. Men pandan tout semèn nan, Bondye te mete pasaj sa sou kè mwen. Se li menm Bondye te mande m pou m te share avè w maten an. Nou rele lapawòl, ke nou vle di w konnen ke lapawòl se yon bagay ki vrèman senp. Nou di w, nou vle fè w konnen maten an, levanjil sa a ke Bondye li menm li voye lakay ou, li ban mwen, pou m di, pou li ba nou otorizasyon, menm jan Jezi te gen otorizasyon selon Matye 7 lan, pou li preche an, e li pa t tankou farizyen yo. Nou vle fè w konnen ke levanjil sa a se yon levanjil ki tou senp, li pa gen okenn konplikasyon ladan l. E maten an nou vle fè w konnen, jodi an nou wè ke jodi an gen moun ki fè w konprann ke pou preche levanjil, ke ou bezwen gen moun yo fè w konnen plizyè rezon pou preche levanjil, e gen anpil lwa ke nou wè chak moun ap di afè pa yo. E nou jwenn ke relijyon menm, menm, menm ba w tout kalite e prensip ke e lòske ou gen dwa pou yon sèvant sèvitè Bondye, nou jwenn nan Advantis lan gen prensip pa li, nou jwenn nan les Témoins de Jéhovah gen prensip pa li, nou jwenn moun legliz de Dye gen pa yo, nou jwenn legliz batis gen pa li, e dotre lòt doktrin ke e judaism yo, ke nou pa menm bezwen repete, paske pa vrèman related avèk Ayisyen. Nou jwenn ke tout moun gen doktrin pa yo, e yo konplis nan levanjil ke Bondye li menm li bay la. Maten an nou vin fè w konnen ke levanjil tèlman senp, li pa gen okenn konplikasyon ladan l. Premye vèsè maten an n ap li pou ou, ke nou vle fè w konnen ke sèl sa se lapè avèk gras li ye, li pa anyen ankò. Pa gen okenn konplikasyon nan levanjil la, selon Efezyen premye, vèsè 3. Nou jwenn Pòl ap pale, premyèman, Pòl di konsa, Béni soit Dieu le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, qui nous a bénis de toutes sortes de bénédictions spirituelles. Kite m di w maten an, ou menm sèvant, sèvitè Bondye, menm lè w pa gen Jezi nan lavi w, kite m di w maten an, gon benediksyon espirityèl ke lapot Pòl ap pale ladan l. Li di konsa, Béni soit le Dieu, Béni soit Dieu le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, qui nous a bénis de toutes sortes de bénédictions spirituelles. Maten an, nou vin fè w konnen kèlkelanswa benediksyon ke ou genyen, ou bezwen yon benediksyon espirityèl. Nan vèsè premye an, lapot Pòl kontinye ap pale. Lapot Pòl di konsa, Paul, apôtre de Jésus-Christ, par la volonté de Dieu, aux saints qui sont à Éphèse et aux fidèles en Jésus-Christ, ke nan vèsè 2 a, li di, que la grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu, notre Père, et le Seigneur Jésus-Christ. Kite m di w maten an, levanjil tèlman senp ke sèl sa ou bezwen maten an, ou bezwen gras avèk lapè e ou bezwen yon benediksyon espirityèl mache avè w. Se sa sa w bezwen. Pa gen vrèman yon konplikasyon. Jodi an nou wè gen moun ki ale tout kote, y ap chèche levanjil. Depi yo di yo konsa ke gen yon mirak yon kote, gen yon bagay yon kote, m ap gade nan YouTube, kote yon mesye k ap vide farin nan tèt li, vide dlo sou tèt moun. Sa vle di ke gen anpil moun k ap viv nan egareman, paske y ap chèche yon repons. Men kite m di w, levanjil sa a, li si senp, e ou pa gen lòt kote ou ka jwenn li, se nan lapawòl li ye. E lapot Pòl di konsa ke levanjil sa a, se lagras e lapè li ye, e levanjil sa a, se yon benediksyon espirityèl li ye. Levanjil se gras e pè, e yon benediksyon espirityèl. E kite m di w, selon Galat premye, vèsè premye a 4, lapot Pòl kontinye ap pale, Pòl di konsa ke, Paul apôtre non de la part des hommes, ni par un homme, mais par Jésus-Christ, le Dieu le Père. Et Dieu le Père. Kite m di w, lapot Pòl ki te otorize pou l te pale de levanjil lan, Pòl konfime li menm, li di konsa ke li menm, li Pòl, li di konsa, Paul, non de la part des hommes, ni de la part un homme. Pòl di konsa ke mwen menm, m pa t aple ni pa yon moun, gen moun li pa konn ki moun ki rele l nan levanjil. Se yon maten l leve epi li nan levanjil. Li pa vrèman gen yon apèl. Nou jwenn gen de pastè, se sa k fè gen anpil konfizyon nan levanjil, paske gen de pastè, de zòm ke e se yo pa gen yon apèl. Se, yo pa konn ki moun ki rele yo, se yon maten, pandan ke anj la ap vizite legliz la, epi li wè yo sou chè a, epi yo di yo se pastè, yo gen legliz yo. Sa se pwopriyetè prive m. Men kite m di w, Pòl di konsa ke, selon Galat premye, vèsè premye an, li di konsa, Paul, apôtre, non de la part des hommes, ni par un homme, mais par Jésus-Christ et Dieu le Père. Pòl li te chwazi pa Jésus-Christ et Dieu le Père. E Pòl kontinye ap pale ankò, li di konsa, et tous les frères qui sont avec moi aux églises de la Galatie, que la grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu le Père et de notre Seigneur Jésus-Christ. Maten an, kite m di w, anpil nan nou, maten an k ap tande m la, sèl sa ou bezwen, ou bezwen gras e lapè. Se sa w bezwen nan lespri w. Se pa yon legliz ou bezwen maten an. Se pa yon jèn pou ou bezwen maten an, paske ou gen lontan depi w ap kouri dèyè bagay sa. Se pa yon mirak ou bezwen. Ou bezwen lapè avèk gras nan lespri w. Ou bezwen konnen ki moun ki rele w. Maten an gen kèk legliz, gen kèk pastè maten an ki boulvèse. Kite m di w, rezon k fè w boulvèse se paske w pa gen lagras, ou pa gen lapè nan ou menm. Maten an nou vin fè w konnen, Paul, homme de Dieu, choisi par Jésus-Christ, selon Galat premye, vèsè premye, li di w konsa ke maten an, que la grâce et la paix vous soient. E Pòl kontinye ap pale ankò, li di konsa ke, qui s'est donné lui-même pour vos péchés afin que nous arracher, afin que nous arracher du présent siècle mauvais. Kite m di w, Pòl vle pale w de Jezi Kris. Li di konsa ke ki te bay san li an sakrifis pou ou, e pou egzakteman pou l te kapab delivre w, rache w, m kwè nou menm Ayisyen nou konnen lè yo di ou rache yon bagay. Sa vle di ke w derasine l nan prezans demonyak, mechanste lèzòm ap fè su latè. Maten an, kèlkelanswa, m pa konnen nan kisa ou ye, kite m di w, san sa ki te vèse an, li vèse egzakteman pou l ba w libète. Maten an, ou pa bezwen ap kouri anwo, kouri anba tankou yon moun ki pèdi tèt ou. Ou pa bezwen ap fè tèt ou cho. Ou pa bezwen panse ke si w pa nan tèl legliz, sa p ap mache. Kite m di w sèl sa w bezwen maten an, ou bezwen lagras e lapè. Maten an gen pastè, gen sèvant, sèvitè Bondye k ap tande nou, ou bezwen lagras e lapè. Lòske w gen gras e lapè, levanjil la vin vrèman senp ke ou p ap bezwen goumen, ni ou p ap bezwen tiye tèt ou. Ki kote ou lagras? Paske gen moun k ap chèche gras, yo pa konn ki kote pou yo jwenn gras. Yo panse gras gen yon kote li ye. Kite m di w, pa gen lòt kote ou kapab jwenn lagras ke sèlman nan la parole de Dieu. E la parole de Dieu se la menm ki gen lagras. Selon 1 Pyè premye vèsè 10, ke nou vin fè w konnen gras Bondye, kite m di w, se ladan l pawòl la ye. Depi nan tan lontan, ke te toujou gen moun ki t ap chèche gras Bondye, yo pa t janm te kapab jwenn, menm ansyen pwofèt yo. E nan 1 Pyè premye vèsè 10, Bib lan di nou konsa, les prophètes qui ont prophétisé touchant la grâce qui vous était réservée ont fait de ce salut l'objet de leurs recherches et de leur investigation. Bib la di nou konsa ke menm ansyen pwofèt yo, moun ke, ansyen pwofèt tankou Ezayi, Jeremi, tout moun sa yo, yo te toujou ap fè envestigasyon, yo bezwen konnen ki kote gras sa ap sòti, paske yo jwenn yon revelasyon ki di konsa ke gen yon moun k ap vin pado, k ap vin peye peche w, k ap vin padone peche w selon sa nou sot li pou ou nan Galat premye vèsè, nan Galat premye an. Yo tande gen yon peche, gen yon moun k ap vin padone peche w, men yo pa t konnen ki kote l ap vin, y ap fè envestigasyon. Men kite m di w, Bib la di Bondye pa t janm te revele yo. Kite m di w maten an, kite m di w menm sèvant, sèvitè Bondye, Bondye rele, ou bezwen yon revelasyon de Bondye. Ou bezwen yon revelasyon de Bondye, paske levanjil la si senp, lòske ou konprann ou gen revelasyon sa nan men w, ou p ap chita ap pèdi tan w ap fè diskisyon, bagay ki p ap itil moun anyen, w ap fè diskisyon, e pale sou lòt moun, e compete, ou pa m pi bon, pa w pi bon, non, non, nou pa gen tan pou bagay sa. Paske se yon levanjil ki tèlman senp, se yon kesyon de lagras e lapè ki ladan l, se yon kesyon de yon sovè ki te mouri pou vin delivre m anba tout fòs mechanste, tout vye bagay ki pa bon nan moman sa m ap viv lan la. Sa vle di ke nan moman sa m ap viv lan la a, m pa anba kondanasyon ankò. E kite m di w, li di konsa ke nan 1 Pyè premye vèsè 10, li di, les prophètes qui ont prophétisé touchant la grâce. Sa vle di ke yo te gen yon revelasyon de lagras la. Yo tande ke gon bagay k ap vini nan gras la. Qui vous a été réservée, ont fait de ce salut l'objet de leurs recherches. Yo fè tout vi yo, y ap fè rechèch sou tout bagay sa yo, y ap envestige, men yo pa t janm te jwenn revelasyon an. Jodi a, revelasyon an li nan men, paske yo pa t konnen se Jezi ki te gen, e konsa Jezi t ap vini. Yo gen revelasyon, men yo pa t genyen, yo pa t ko, yo pa t wè bagay sa yo. Ke mwen menm avè w, sa vle di ke mwen menm avè w jodi an, ke levanjil sa ki nan men nou an la ki rele gaspo, levanjil sa w tande ki rele levanjil de la gras sa, sa vle di ke li pi bon pase sa ansyen sèvitè nou yo te gen nan men yo anvan ke nou menm nou te vin pran pozisyon. Ou pa ka jwenn gras avèk lapè pyès kote. Gen anpil nan nou ki priye anpil, nou jene anpil. Gen anpil nan nou ki pa konnen ki kote ankò, ki sa ankò pou nou fè paske n ap chèche gras, n ap chèche lapè. Nou panse ke se nan legliz, nan yon pozisyon, nan yon plas. Kite m di w, bagay sa yo pa nan ni yon pozisyon, ni yon plas, se nan ou menm menm pou l ye. E se yon sèl kote ou kapab jwenn li, se nan la pawòl de. E si ke ou gade ansanm avèk Pwovèb 4 vèsè 22, chèche l ansanm avè w, ou menm ki gen plim, ou gen dwa pran vèsè sa yo. Epi aprè lè w gen yon ti tan w al gade yo. Paske sa pran nou anpil di tan, se pa yon bagay ki osi fasil pou lòske Bondye ba w yon mesaj, epi pou w ap fè tout travay sa yo. Ke ou menm sèl sa w kapab fè, ke se sèlman ou ka pran yon plim epi w sere vèsè sa yo, w al li yo. E vèsè sa yo kapab itil ou anpil. Paske si w bezwen lapè, w bezwen gras, ou pa ka jwenn li. Ou pa ka jwenn lapè avèk gras nan mouchwa w ap souke a. Ou pa ka jwenn lapè avèk gras nan bokit blan k nan men w nan. Ou pa ka jwenn lapè avèk gras, kite m di w, nan psychic. Se sèl nan la parole de Dieu ki gen lapè avèk gras. Selon Pwovèb 4 vèsè 22, li di, Mon fils, sois attentif à mes paroles, prête l'oreille à mes discours, car qu'ils ne s'éloignent pas de tes yeux, garde-les dans le fond de ton cœur, car c'est la vie pour ceux qui le trouvent, c'est la santé pour tout le corps. Kite m di w, gen nan nou ki malad maten an, ki bezwen gerizon. Ki gen nan nou ki menm ap voye lajan maten an Ayiti pou al fè yon vizit pou ou, paske ou pa ka konprann sa k ap pase. Kite m di w, Pwovèb 4 vèsè 20 an jiska vèsè 20, si w li tou rive jiska vèsè 27 lan, li di konsa ke se la parole de Dieu, c'est la vie pour ceux qui le trouvent, qui les trouvent. C'est la santé pour tout leur corps. Sa vle di ke pawòl la se lasante li ye. Ke ou ka twouble, ou ka di konsa ke, bagay sa pa make sense, kijan pawòl la fè se sante pou mwen. Se Bib lan ki menm ki di l menm wi, ke lòske, si w ap gade nan Matye 8 vèsè 8, Bib lan eksplike nou lòske santenye an vini kote Jezi, pèsonèlman, li te vini nan Matye 8 vèsè 8, nou ka pran l avè w byen rapid. Matye 8, vèsè 8, Bib lan pale nou de kòm Jésus entrait dans le Capernaüm, un centenier l'aborda, le priait en disant, Seigneur, mon serviteur est couché à la maison, étant de paralysie, étant atteint de paralysie et souffrant beaucoup. Jésus leur dit, J'irai et je le guérirai. Sante, ou konnen kisa santenye a reponn? Le centenier répondit, Seigneur, je ne suis pas digne. que tu entres sur mon toit, mais dis seulement un mot. Ki mo santènye a te bezwen? Et mon serviteur sera guéri. Santènye a te bezwen yon mo de Bondye. Menm mo sa a ou wè ke mwen menm avè w jodi a, m ap voye ba ou a la, se li santènye a bezwen wi. Bib lan di nou konsa ke nan Sòm 107 vèsè 20, nou ka li l pou w byen rapid. Sòm 107 vèsè 20, Sòm 107 vèsè 20, il envoya sa parole et les paroles, il envoya sa parole et les guérit. Sòm 107 vèsè 20, kite m di w kisa w ap tande e kisa w ap resevwa. Maten an, gen anpil nan nou vrèman vre k ap kouri, k ap chèche yon pawòl. W ap kouri, w ap chèche yon pawòl. Il envoya ses paroles et les guérit. Kite m di w maten an, pawòl sa yo nou voye ba ou a, depi w pran yo w mete yo an aplikasyon, kite m di w non sèlman yo se lasante, yo se sante pou lavi w an, selon Pwovèb 4, vèsè 22 a, e kite m di w ankò, pawòl sa yo, yo geri selon Sòm 107 vèsè 20, e selon Matye 8, Matye 8 vèsè 8, kite m di w pawòl sa yo se sèlman aplike yo sèlman w bezwen aplike yo. Sèvitè a di konsa ke, le centenier répondit, Seigneur, je ne suis pas digne que tu entres sur mon toit, mais dis seulement un mot et mon serviteur sera guéri. Santènye sa, se pa, li pa t on kretyen. Santènye sa, yo pa di ke l te on jwif. Yo pa di anyen de li menm. Yo di se yon nonm ki gen yon sèvitè l k ap malad e ki deside k pral chèche yon pawòl. Men l ale, entansyon l te bon paske l konnen l ap vin kote sila a ki bay gerizon. Li te tande pale de Jezi, sètènman. Li tande kisa Bondye ap fè nan lavi lòt moun. E santènye a vini, li vin pran gerizon pa l. Maten, kite m di w, kèlkelanswa moun ou ye a, kit ou gen Jezi nan lavi w, kit ou pa gen Jezi nan lavi w, nou vin fè w konnen pawòl maten an la, pawòl Bondye geri. E nou jwenn nan 2 Wa 20 vèsè 40, vèsè 4 a 5, Ekzekyas, on nonm ke ki te gen yon relasyon avèk Bondye li menm, pou ou menm sèvitè Bondye, e santènye a li menm pou ou menm ki pa gen Bondye, e Ekzekyas pou ou menm sèvitè Bondye, ki malad, k ap chache gerizon, kite m di w, pawòl Bondye geri, selon Sòm 107, vèsè 20. Il envoie sa parole, e pawòl li geri. Kisa w ap tande? Kisa menm w ap aplike nan lavi w maten an? Kite m di w levanjil sa se yon levanjil ki vrèman senp. Se pa yon levanjil ki gen okenn konplikasyon ladan l. Maten, ou menm ki bezwen yon gerizon, ou menm ki malad, ou menm ki fatige, ou menm ki bouke, ou menm Bondye rele, ou menm ki panse w pa kapab, sèl sa w bezwen, ou bezwen lagras e lapè. Depi w gen lagras e lapè nan ou menm, ou pa bezwen anyen. Paske pawòl la selon Pwovèb, Pwovèb 4 vèsè 22 a, li di konsa, Mon fils, sois attentif à mes paroles, prête l'oreille à mes discours, qu'ils ne s'éloignent pas de tes yeux, garde-les dans le fond de ton cœur. Car c'est la vie pour ceux qui le trouvent, c'est la santé pour tout le corps, leur corps. Kite m di w, pawòl sa se sante, se lavi. E nan Pwovèb 3, vèsè 15, li di konsa, Elle est précieuse que les perles, elle est plus de valeur que tous les objets de prix. M pa konnen kisa w posede. Ou ka posede yon gwo kay, ou ka posede yon bèl machin, ou ka gen yon bèl madanm, anpil pitit, ou ka gen anpil byen. Men kite m di w, pawòl sa m ap ba ou a la, li pi presye paske l ka ba w lavi, pawòl sa ka geri w, pawòl sa ka chanje lavi w. Kite m di w, levanjil la, li vrèman senp. Pa gen anyen konplike ladan l. Mwen menm avè w se aplike pawòl sa yo. Selon Pwovèb 24 la, vèsè 20 an, li di konsa, Sois attentif à mes paroles, prête l'oreille à mes discours, qu'ils ne soient s'éloignent de tes yeux. Garde-les dans le fond de ton cœur, car c'est la vie. Salmis David di, Je serre ta parole dans mon cœur afin de ne pas pécher contre toi. Ou menm ki kote w mete pawòl Bondye? Ki kote menm ou mete pawòl Bondye? Èske pawòl Bondye, zye w fikse sou li oubyen zye w fikse sou pawòl fatra moun ap repete chak jou nan zòrèy ou? Li di konsa, Sois attentif à mes paroles, prête l'oreille à mes discours, qu'ils ne s'éloignent pas de tes yeux. Garde-les dans le fond de ton cœur. Ki kote w sere pawòl sa? David di, Je serre ta parole dans mon cœur, afin de ne pas pécher contre toi. Ki kote w sere pawòl sa? Car ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Èske pawòl sa se limyè ki sou santye w, limyè k ap klere wout ou? Li di konsa, qu'il ne s'éloigne pas de tes yeux, garde-les dans le fond de ton cœur. Èske pawòl sa se limyè k ap klere wout ou? Maten an, kite m di w, si pawòl la se limyè k ap klere wout ou, si pawòl sa se li menm k ap fè chemen pou ou, kite m di w, Bondye voye pawòl li. pa w li geri. Maten, ou menm ki malad, ou menm ki fatige, ou menm ki bouke, ou menm ki bezwen lapè, resevwa pawòl Bondye. E kite m di w, lè w kòmanse aplike pawòl sa yo nan lavi w, ou kwè nan pawòl sa yo, ou mete yo atantif, atantif nan zòrèy ou, ou kite yo devan zye w, e ou kache yo nan fon kè w. Kite m di w, pawòl sa yo gen otorite, pouvwa pou yo fè de bagay ekstraòdinè. Paske Bib la di, lòske Jezi te antre nan tanp lan, li pa t pale menm jan avè skrib yo. Paske skrib yo pran plèzi yo pou yo fè w konnen pa m nan pi bon. Men kite m di w yon sèl ki pi bon maten an la, se levanjil de la gras. Kite m di w Labib, se pa yon liv pou w li, men se yon liv pou li w. Maten an, Pwovèb 4 vèsè 20. Mon fils, sois attentif à mes paroles, prête l'oreille à mes discours, qu'ils ne s'éloignent pas de tes yeux. Garde-les dans le fond de ton cœur, car c'est la vie pour ceux qui le trouvent, c'est la santé pour tout le corps. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, e n ap vini avè w ankò apre yon ti poz pou nou touswit. Senyè, fè m vin yon enstriman pou travay ou a. Ede m pou m ka sèvi tout kote m pase. Fè m yon enstriman, se sa m ap chèche. Fè m yon enstriman pou travay ou a. Yon enstriman. Wi, maten an yon enstriman byen ekipe k ape jwe. Sa se chante sè Jacot ki, Doktè Jacot ki chante chante sa. E nou di w mèsi ou menm ki t ap tande nou, ke pawòl Bondye kapab rete ansanm avèk ou, ke pawòl sa kapab yon medikaman e ke pawòl sa kapab yon gerizon maten an nan kò w. Ou menm ke ki malad, ki kouche sou kabann lopital, kèlkelanswa ou ye, kite m di w Bondye voye pawòl li e pawòl li geri. Depi w ka kwè, ou ka sonje pawòl sa, ou ka sere l nan kè w, ou ka sèlman fè egzèse pawòl sa nan lespri w, nan panse w, nan kò w. Di pawòl Bondye geri, kite m di w maten an gen gerizon pou ou. Pa gen manti nan sa. Pawòl Bondye se lasante e lagerizon. Ke Bondye beni w. Pa bliye ou t ap tande Puissance de la prière. Puissance de la prière nan radyo Puissance Inter avèk sèvant ou, Pastè Doktè Elda Nicolas. Ke Bondye beni w. A samdi si Dye ve. Se sa m ap chèche. Fè m yon enstriman pou travay ou a. Sentespri Bondye desann sou nou nan moman sa. Sentespri Bondye ap touche nou nan moman sa. Li isit la pou li konsole. Li isit la pou li transfòme. Li nan klinik lan pou li geri. Sentespri Bondye la nan Ou ka kapte Radio Puissance Inter en modulation d'amplitude 1530 sur le web au www.radiopuissanceinter.com sur votre.